Kèlkeswa kote ou ye, kote w ap tande mwen, si w se Ayisyen, se sèvant Yave. Byeneme, m te santi sou kè mwen pou m te fè yon videyo sikonstans between lavi avèk lamò. Ou konprann? Paske chak moun nan lavi an, byeneme, gen yon moman, ou konprann, yon sikonstans, yon moman kote ke w bezwen pran yon desizyon. Konprann, between lavi avèk lamò. E se sou sa nou pral pale nou. Nou t ap tande yon ti mizik. Nou p ap rete twòp nan mizik. Nou sèlman bezwen fè w konekte ansanm avèk nou. Priye ansanm avèk ou tou pou la premyè fwa. Dye Toupisan, Papa nou, nou di w mèsi. Mèsi pou moman sa, lè sa, nan minit sa, gran Bondye. Mèsi pou sèvant ou, sèvitè yo k ap tande. Mèsi, gran Bondye, dèske pawòl sa yo va yon pawòl de benediksyon. Non sèlman, gran Bondye, pou restore yo, men an menm tan tou, gran Bondye, pou konstwi, ranplase tout kote ki empty nan lavi yo. Nou di w mèsi, chè Senyè, pou yo menm, e nou priye w konsa, amen, amen. M vle pale nan yon sikonstans between lavi e lamò. Byeneme, etanke kretyen, nou tout gen yon moman kote ke pou nou pran yon desizyon. E se sa nou vle pale ou. Yon moman kote ou dwe pran yon desizyon. Dèfwa ou bezwen pran desizyon pou ou, dèfwa ou bezwen pran l pou yon sè, pou yon frè. Tout byeneme nou gen yon responsablite kote pou nou kè. Konbyen fwa mwen menm avè w nou nan lari, moun nan nan Starbucks l ap kriye something. Nou pa menm peye atansyon paske nou pa kè. Paske se pa nou menm ki nan pozisyon an. Dèfwa tou byeneme ou konn wè yon moun ap travèse yon pwoblèm. Pwoblèm nan se pa ou k ladan l men se yon sitiyasyon kote w ap poze tèt ou kesyon se ou ki te ladan l kijan w t ap ka kenbe. Kite m di w chak moun nan lavi a byeneme gen yon moman pou yo pran yon desizyon kote ke l ka koz lavi li ka koz lamò. Youn nan pi gwo sèvitè egzanp nou te chwazi se te Adan avèk Èv. Nan Jenèz 3, byeneme nou jwenn ke Adan avèk Èv. Adan ansanm avèk Èv nou jwenn ke Bondye te plase yo nan jaden Dedenn. Bib la di nou Bondye te konstwi yon jaden e li te plase Adan avèk Èv nan jaden an. One thing nou bezwen konnen ke lòske Bondye te kreye Adan, Èv pa t ko sòti, but Bib lan di nou Bondye kreye yon fanmi avèk yon gason. Se sa k fè dèfwa nou anpil moun ki gen konfizyon, oh Bondye rele fanm li pa rele gason. Kite m di w, Bondye rele tout moun. E toulède se te manadjè yo te ye. Bondye te kreye yon lwa, li di yo gen dwa manje tout bagay men yo pa gen dwa manje fwi an. Le fak ke yo dezobeyi Bondye yo manje fwi a, yo peche. Se te lwa li, se te kondisyon an, se te sa l te mande yo fè, l pa t bezwen anyen nan men yo. Yon senp ti bagay yo te bezwen fè, yo kraze tout bagay. Se sa k fè nou pral pale w de yon sikonstans kote ke w bezwen lavi oubyen lamò. Bib la di nou konsa ke sèpan te toujou gen yon karaktè rize. Byeneme, anpil fwa nou gen kèk bagay mwen menm avè w nou fè, n ap di Satan, Satan. Kite m di w dèfwa se pa Satan non, se nou menm menm k ap. Sèpan te toujou gen yon karaktè rize, se sa k fè nan plizyè fwa lè Letènèl ap pale de rize, kòman pou nou smart, pou nou entèlijan, pou nou rize. Li toujou itilize karaktè sèpan. Li menm di sa, li di pou nou rize tankou sèpan, paske sèpan li konn kijan pou li rantre pou l regle afè li. Li trè enpòtan. Se yon karaktè ke Bondye te kreye l avèk li, yon rezon pou yon lòt. Bib la di nou konsa nan vèsè 3 a, men kanta pou pye bwa nan mitan jaden an, Bondye di piga nou manje. Sa se sèpan k ap pran yon konvèzasyon ansanm avèk fanm nan. Paske bouk kreyòl lan li menm li di konsa ke, li di lè sa a sèpan di fanm lan, se pa vre, nou p ap mouri kras. Bon m pran l nan bouk fransè a, m gon rezon k fè m vle pran l nan bouk fransè a, paske bouk kreyòl la li tradui fanm nan pote fwi an bay Adan. Men kite m di w nan tout lòt bouk lan, fanm nan pa t janm te pote fwi an bay Adan. Bib lan di nou sa nan tout lòt bouk yo nèt, anglè, tout lòt tradiksyon an ke sèlman tradiksyon kreyòl la ki di fanm nan pote l bay Adan. te la ansanm avèk madanm li. Bib lan di nou konsa ke nan vèsè 3 a, Men quant au fruit de l'arbre qui est au milieu du jardin, Dieu a dit, Vous n'en mangerez point et vous n'y toucherez point, de peur que vous ne mouriez. Alors le serpent dit à la femme, Vous ne mourrez point, mais Dieu sait que le jour où vous en mangerez, vos yeux s'ouvriront et que vous serez comme des dieux, connaissant le bien et le mal. La femme vit que l'arbre était bon à manger et agréable à la vue. Li wè ke bagay la te bon pou l te manje. Sa vle di ke Adan te, m gen yon feeling Adan avèk Èv te toujou gen yon desire pou yo te manje fwi an. That was, se te desire yo te toujou ap pede gade fwi an. That's why sèpan vin nan konvèzasyon avèk yo. Paske byeneme, ou bezwen konnen le pli souvan peche vini nan desire ou, nan jan w panse. E se sa m kwè. Paske li di konsa, la femme vit que l'arbre était bon à manger et agréable à la vue, et qu'il était précieux pour Ouvrir l'intelligence. That's what they, se desire yo. Elle prit son fruit et en mangea. Elle en donna aussi à son mari qui était auprès d'elle, et il en mangea. Rezon k fè m vini a pasaj sa tou, gen anpil moun ki di konsa ke se te sèks, m tann anpil lòt doktrin k ap di se sèks Adan avèk Èv te fè. Men si Adan e Èv se sèks yo te fè nan jaden an, why mari l te la tou? Mari l te oprè de li menm, byenneme. Kite m di w, byenneme, nan sikonstans kote ke Adan te ka pran responsablite l pou l te chwazi lavi, men Bib lan di nou li chwazi lamò. E depi lò ke le péché entre dans le monde, rebelyon sa vin koz anpil soufrans jodi a dans le monde. Byenneme, one thing ou bezwen konnen, mwen menm avè nou tout nèt k ap viv jodi a nou nou antò. Se sa k fè mwen menm avè w, nou bezwen asepte Kris kòm sovè pèsonèl nou. Bib lan di nou konsa, lòske Jezi rantre, Jezi pa sèlman rantre pou l vin, Jezi pa sèlman rantre kòm pitit Bondye, men li te vini sou latè kòm pitit lòm. Paske apre Jezi, Adan fin mouri, selon Women chapitre 5, si w ap li tout pasaj la, w ap wè kote ke Labib pran, lapot Pòl pran san li pou l eksplike. In order for Jezi rantre dan lemond, vin restore lavi mwen menm ansanm avèk ou, fò l jwenn pèmisyon nan lòm. Sa vle di ke se sa k fè lòske Jezi rantre l ap fè mirak lan, yo menm poze Jezi kesyon, kote w jwenn dwa pou w ap fè mirak? Jezi di konsa, m p ap fè mirak sèlman paske m se pitit Bondye, men se paske m se pitit yon lòm. E kite m di w byeneme, Son of Man repete nan plizyè, nou jwenn nan bouk Danyèl, Danyèl chapitre 7 vèsè 13 a 14, chapitre 7, Danyèl 7 vèsè 13 a 14, nou jwenn byeneme kote e Danyèl li menm pèsonèlman, li pale de sa. Nou jwenn nan Ezayi, nan Ezayi, you know, 4 vèsè 25, kote ke toujou, Ezayi pwofetize, li pale toujou, Son of Man. Ou konprann, pitit lòm. Lòske Bondye rantre nan Matye 12, vèsè 24, byeneme, nou jwenn ke lòske Jezi kòmanse ap fè mirak, yo di konsa ke li, kòman w ta fè konprann pou pitit on lòm t ap fè tout bagay sa yo, se Bèlzebil ki nan tèt li. Kite m di w, Jezi li menm pèsonèlman, byeneme, pale ke l se Son of God, e answit li se Son of Man. E li di se sa k fè li gen dwa pou l fè mirak, se sa k fè l gen dwa pou l chase demon, paske li jwenn otorizasyon nan men lòm. Paske Adan, se li menm Bondye te bay dominion over tout bagay. Jezi pa ta ka just rantre pou l vin fè sa l te gen pou l fè. Sa vle di ke fò Jezi te jwenn pèmisyon pou l te pase pa kanal Adan pou l te vin yon lòm, nonm, yon lòm, menm jan avèk Adan. Kounye a, piske l se lòm, li gen toulède nan men l. Li gen opòtinite pou l restore Adan, paske l se lòm, kòm second Adan ki gen pou vini, e li gen opòtinite tou pou l restore limanite, paske li se Bondye. Ou, bagay sa bon, byeneme. Sa vle di ke atravè Jezi, mwen menm avè w nou gen lavi etènèl. Se sa k fè, byeneme, pa gen okenn rezon mwen menm avè w pou n ap pran plèzi nou lè nou yon sè, yon frè tonbe nan peche. Pa gen okenn rezon lè nou tande yon pastè, yon moun gen pwoblèm, pou n ap pran plèzi nou, nou tande moun nan te dis, li te fè dat, li te do dat, epi nou menm pou nou pran sa, youn rele lòt nan telefòn, pitit, tèks, ou pa tande entèl tonbe nan peche. Byeneme, pa gen plèzi nan sa. Paske, lapot Pòl di konsa nou pa kab konpare tèt nou youn avèk lòt. Ou konnen youn nan pi gwo peche ki fè lòm, nou menm Ayisyen nou soufri plis, se self-righteousness. Self-righteousness, ki sa l ye? Se yon peche ke ou panse ke w pi bon pase yon lòt moun. Bon, mwen menm, sa k fè anpil fwa mwen menm avè w nou jene, nou priye, nou jene, nou priye, nou adore, nou danse. Nou p ap adore, nou p ap fè paske n ap bay Bondye glwa. N ap fè yo paske nou panse se ladan yo kòmsi Bondye rekonèt ke nou se kretyen. E se sa k fè anpil fwa mwen menm avè w, byeneme, nou pran plèzi nou pou nou fè de bagay ke nou pa gen dwa fè, paske nou pa konn valè moun ki rele nou. Peche avèk lagras se de bagay li ye. Se sa k fè lapot Pòl pale nan Women 6, vèsè premye, lapot Pòl di, èske se pou nou kontinye ap viv nan peche? Byeneme, kite m di w, si w kontinye ap viv nan peche, se ke w poko konprann sa Bondye fè pou ou a. Paske kite m di w, lòske w peche, peche p ap enpoze w rantre nan lanfè. Peche p ap enpoze w rantre nan syèl. Kite m di w, ou ka sove. E pa ou ka sove non, ou sove, peche p ap enpoze w pèdi, byeneme. Paske gen peche ki pa ka, ki ka, yon sèl peche ki ka tiye nanm nan, ki ka tiye sali w, se lòske w renye Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Men lè w gen Jezi nan lavi w, ou gen Jezi, ou asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, pa gen okenn peche ki ka enpoze w resevwa sali w. Men byeneme, peche ka detwi w. Se sa k fè jodi a w wè anpil maladi sou latè, anpil moun. moun ap soufri, ou konprann, soufrans, maladi, doulè, tèt chaje, anpil gwo pwoblèm, gen gravity kote ke lòm nan ka, e kèlke semèn de sa, m te frape pye mwen tèlman fò, kote ke zo anndan pye mwen te krak. Ou konprann, paske m te sot tonbe pandan m t ap monte fikse yon bagay lakay mwen. Sa vle di ke bagay sa yo rele gravity law. De fak ke mwen monte sou chèz, mwen monte bagay, so m sot tonbe, so mwen menm m frape tè a, tè a frape m. Sa yo rele gravity of law. Ou konprann, sa vle di ke se son de bagay ke, paske Bondye kreye concrete lan menm avèk yon karaktè, depi mwen menm m vini m frape l pou l frape m tou. Sa son lòt pwoblèm li ye, men lòske kretyen ou chita ou pran plèzi w, ou konprann w ap fè peche, se paske ou poko konprann sa Bondye fè pou ou. Paske peche pa ka domine w ankò. Bib lan di konsa, mesye dam yo gade, yo wè nan zye yo kòman ke fwi an te bon pou l te manje e yo te bezwen zye yo te louvri. Sa se te desire, se te pasyon yo, rebelyon, ou konprann? Lòske, ou konprann, yo te toujou ap gade fwi a, yo te toujou ap admire fwi a, malgre Bondye di yo pa manje, yo te toujou, sèpan menm ki son lòt bèt ki rize menm jan avèk yo. Nan Jenèz chapitre 3, nan vèsè 12 la, lòm nan repondi, La femme que tu as mise auprès de moi m'a donné de l'arbre et je l'ai mangé. Lè Bondye mande fi an, instantly, Eve pran konsyans, li di konsa, m deceive. Ou konprann? Mwen twonpe pa sa, par le serpent. Ou konprann? Pa gen okenn kote, mesye dam yo pa janm di se Satan. Paske Bib la di sa, sèpan an te toujou rize, e still now, nou wè karaktè sèpan, li vrèman rize, ou pa ka trust animal sa. Ou konprann? E li di konsa ke m twonpe pa le serpent. Ou konprann? E nan vèsè 17 la, nou wè kote Bondye kòmanse pale, li di konsa, puisque tu en manges, le sol sera maudit à cause de toi. Kounye a la li bagay, men nou wè kote l pale avèk sèpan an tou, nan Bondye pa janm pèdi tan l pale ak Satan, li pale avèk sèpan an an dirèk, li di konsa ke l pale avèk Eve tou, li di konsa ke nan vèsè 20 an, Adan a donné à sa femme le nom d'Eve, non, e aprè Bondye fè Adan rele madanm ni Eve instantly, paske si ke l pa kouri rele Eve yon non, se sa k fè jodi a lè moun ap rele w name, ou this, ou that, moun ap ba w vye non, ap rele w ti non, ap ba w vye non sal, ou konprann, paske pou pase w, kite m di w, ou pa gen lòt non. E Adan donna à sa femme le nom Ève. Period. Ou pa gen lòt non, sa se non sa Bondye, vous êtes une femme. Ou se yon fanm, ou pa gen yon pwostitye, this, that. Nou konnen ki non m ap pale. Paske anpil nan nou, nou konnen, nou konnen. Lè n ap bay moun, n ap bay medam yo vye non paske akoz de pase yo. Kite m di w pase yo pa bay, Jezi mouri pou pase yo. Konprann? Men nou wè kote Bondye, lòm di, e Dieu dit au serpent, puisque tu as fait cela, tu seras maudit entre tout le bétail et entre tous les animaux des champs. Byeneme, sèpan pa t gen okenn sèks, jodi a se a, m wè nan yo montre w, e lòm ap marye avèk animal. Ou konprann? Se sèl lòm ki kite plas yo. Byeneme m di w, selon chapit sa, pa gen kote, Labib pale anpil de sèpan ansyen. Wi, Jezi, lèske Jezi vini, se Jezi ki premye kòmanse rele Lisifè Satan. Paske Lisifè pa t janm te rele Lisifè, paske se te yon anj li te rele Lisifè. Se lè Jezi vini, Jezi ba l non Lisifè. E nou jwenn nan plizyè opòtinite yo rele l sèpan ansyen, ou konprann? Sèpan ansyen se akoz de karaktè a, byeneme. De fat ke li gon karaktè rize, yo rele l sèpan, le karaktè sèpan. Menm jan avèk mwen menm avè w, byeneme. Lè karaktè nou pa bon, nou rize, n ap vòlè mari moun, n ap fè vye bagay, n ap pran relasyon avèk moun. Yon seri de vye bagay lè n ap komèt yo. Se karaktè sèpan yo ye. Èske nou se yon demon? Ou konpare tèt ou avèk le sèpan. Ou konprann? Byeneme, dèfwa mwen menm avè w nou bezwen pran responsabilite de aksyon nou. Nou bezwen pran responsablite de sa n ap fè nou pa gen dwa fè, de sa n ap di nou pa gen dwa di, pou nou sispann di Satan, Satan, Satan. Espesyalman nou menm Ayisyen, nou toujou gen tandans se Satan k fè m di l. Non! E pa tout lè se Satan. Bib la di nou konsa, Adan avèk Ev, yo te wè ke kòman fwi an te bon nan zye yo, e kòman l t ap bon nan bouch yo. Paske yo te bezwen zye yo louvri. Se te dizayè yo, sèpan son lòt rize l ye parèy yo, li vin ba yo sekrè, li di yo sa pou yo fè. Men si tout bon vre yo te tande, yo te rete nan volonte Bondye, yo t ap konn, Adan t ap konn kisa pou l te fè. Kite m di w maten an, byeneme, kite m di w beni swa Kris swa randi a Jezi Kris, ke Jezi mouri pou peche mwen menm ansanm avè w, nou pa bezwen worry de bagay sa yo ankò. Kounye a mwen menm avè w nou ka fè bon. Lapot Pòl di nan Women 6 vèsè premye, èske se pou nou kontinye ap viv nan sin, ap bay sèpan e Adan ap di konsa, n ap kontinye ap di Adan k ap di se fi an, fi an menm ap di se sèpan? Èske se pou nou kontinye ap viv nan bagay sa? Non, byenneme. Se lè pou nou pran responsabilite, byenneme. On sikonstans, on sikonstans kote ke pou nou pran desizyon lavi avèk lanmò, nan yon sikonstans kote pou Adan te pran responsabilite li, ou konprann, Adan detwi tout bagay. Men Bondye pa t kreye lòm pou l te gen relasyon avèk Satan. Se nou menm kounye a ki chache relasyon avèk Satan. Gen anpil pastè ki still ap sèvi dyab pou gen legliz. Gen anpil sè legliz k ap mache ka ougan pandan yo nan legliz, yo manm misyonè. Y ap mache ka ougan pou mari yo kapab renmen yo. Epi n ap di se Satan, sa pa Satan, sa se zèv ou. Sa se aksyon ou. Yon sikonstans pandan ke w te kapab fè byen, ki t ap ba w lavi, men ou chwazi pou fè mal k ap ba w lanmò. Le salaire du péché c'est la mort, mais le don gratuit de Dieu c'est la vie éternelle. Byenneme, kite m di w, Bondye vle beni w, Bondye vle sove w. Se sa k fè l voye Jezi, yon sèl pitit, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Bondye vle sove w, li vle beni w, se sa k fè l voye Jezi, pitit li, vin mouri pou ou. Sèl fason ou kapab sove, se aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Sonje, peche pa ka enpoze w sove, byenneme. Paske lè w fin konvèti, sa pa vle di ke tout bagay fini. Se sa k fè se pou w work out relationship ou. Lòske w se yon kretyen, w toujou, ou te vòlè, w ap toujou vòlè. Ou se yon kretyen, ou te nan mari moun, w ap toujou nan mari moun. Ou se yon kretyen, ou t ap fè vye bagay, w ap toujou fè l. Men lòske ou ranmase w, ou kòmanse li lapawòl, w ap obeyi lapawòl, lè tòt lan vini, li di w vòlè mari moun, ou di non, mwen m se kretyen, m pa nan vòlè mari moun anyen. Lè bagay la di w an nou kouche la, ou di non, mwen m se kretyen, m p ap kouche ankò, m fini. Lè bagay la di w an nou fè sa ki mal, ou di non, mwen m se kretyen. Se lè sa ou kòmanse renew mind ou. Se lè sa ou kòmanse strong nan Bondye. E kite m di w, ou menm ki anndan legliz ki konprann ke k ap kraze kò w, tiye tèt ou paske w konprann ke kòmsi w dwe Bondye yon bagay, ou pa dwe Bondye anyen. Jezi mouri, li redeem ou, li achte w selon Women 5 an. Selon Women 5 lan. Byenneme, selon Women 5 an, vèsè 15, Women 5 vèsè 12, ou konprann nou tout guilty, ou konprann, nan Women, si w li bouk Women 5 lan, avèk rive jiska vèsè 6, chapit 6 an, Women 5, chapit 5, 6, byenneme, w ap wè tout sa m ap di yo la, byenneme, tout biblik. An bon zèv ou pa ka sove w. Ou konprann, Jezi sove w, se pa paske w fè yon bagay ki bon, c'est par la grâce que vous êtes sauvés par le moyen de la foi, et cela ne vient pas de vous, c'est un don de Dieu. Gon selon Women 5, vèsè, Women 5, vèsè 15, nou tout, vèsè 12, nou tout an tò. Nou tout an tò nèt, byenneme, pa gen nou youn menm ki gen rezon. Ou konprann? Se sa k fè, avèk fòs pa w ou pa ka fè l, ou bezwen Jezi pou ede w jwenn Bondye. Paske Jezi di m se wout etwat, je suis le chemin, la vérité et la vie, nul ne vient au Père que par moi. Ou pa kapab sove si w pa pase pa Jezi. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, byenneme. Si se konsèy sa w lè m pote w pou nou, paske m bezwen nou strong nan Bondye. Paske sèvi Bondye se yon bagay pafè. Lè w ap sèvi Bondye avèk tout volonte w, bon sans ou, byenneme, pa gen anyen k ap fè w pè ankò. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Se te sèvant ou, Doktè Elda Nicolas ki te ansanm avè w. Yon lòt fwa ankò. Bye.